tande vwa sa, li pa lòt ke zanmi pa nou Angie ki rantre lakay nou avèk yon nouvèl videyo. Videyo jodi a guys, avan m di nou, m ap pran tan pou m remèsye chak fan fidèl mwen yo ki toujou prè pou gade videyo m yo, ki pataje yo, e ou menm ki nouvo sou chanèl la, mwen di w byenveni, ke ou pap regrèt dèske w ap antre nan fanmi sa, w ap jwenn anpil bon bagay k ap ede w, e k ap ede w lakay ou ak fanmi w. Ok, mwen pral fè yon ti manje jodi a cheri m yo ki vrèman delisye e m konseye w al fè l. Ki manje li ye? Se yon manje pou anemi. Nou konnen anemi timoun, se yon gwo maladi ke li ye. Li pa konn ni gwo moun, ni moun ki piti. Maladi sa li pa epanye pèsòn, ok. Lè ke ou gen maladi sa, w ap wè tèt ou ap vire, w ap wè ou santi w pa byen, ou gen vètij, konnen ke ou anemi. Menm ke w al lopital, doktè vrè pap kapab fè anyen pou ou, se ou menm ki pou fè ti remèd kreyòl ou lakay ou, ki pou konbat avèk anemi an mes chéris m yo. Ok, ann ale nan videyo a. Nou wè tout sa ke mwen gen la, la se yon lann panye ke mwen gen la. Nou konnen nou, si nou an nou ka achte l nan makèt. Sa se mwen menm ki keyi lann panye a maten an, li byen fre mes chéris m yo. Nou wè, mwen pral netwaye l aprè pou m montre nou. M ap retire tout sa ki pa bon ladan l yo. Sa se yon bòy ke mwen fè ki rele donbre, ke ou kapab fè l. Nou konn sa rele konsa, mwen tou fè l deja. Sinon, nou kapab al gade nan lòt videyo pase m yo, n ap wè kòman mwen fè l. E la mwen gen yon patat, ki se patat dous. Nou wè mwen tou epliche l pou videyo a pa tèlman long. Mwen mete l nan dlo pou l pa nwè. Patat la, lè ke ou pliche l, ou pa mete l nan dlo yon kadè ke li nwè. Dakò mes chéris m yo? Sa se sik ke mwen ap bezwen. Sa se yon sèl. Sa nou gen ane etwale e nou gen kanèl sa. Ok, la mwen gen 2 kawòt ke mwen poko epliche. Mwen pral montre nou kòman mwen pral rache l. La mwen gen yon bwat lèt. Se tout sa ke n ap bezwen pou nou fè ti remèd anemi sa. Mwen gen lòt ankò mwen ap pote pou nou, men m ap ban nou sa toujou. Pa neglije fè l, lè ke w fin fè l, depi ke w anemi, w ap santi tèt ou ap tounen lè w fin bwè l, se kouche pou w al kouche, tèlman ke li vrèman, vrèman, vrèman bon mes chéris m yo. Pa bliye guys, ou menm kap gade video sa ki poko abòne, fèl mes chéris ou pap regrèt. Ok m pral netwaye lann panye m nan mes chéris m yo pou nou kapab wè kòman m netwaye l. Ok men fè. Men fèy la, sa map fè, map pranl konsa. Eseye ouvè fèy la mes amours pou nou wè si ke li pa gen kèk ti bèt ladan, si li pa gen cheni ladan. Ok. Nou konnen fèy lann panye se yon fèy ki bon anpil, anpil, anpil e li gen anpil vitamin. Si w te kapab inik pranl konsa ou bouyil ou manjel san ke ou pa manje l ak anyen ankò, li pi bon toujou mes chéris. Ou fè 2 jou nan yon semèn ke wap fè, wap manje fèy lann panye, hey, wap banm rezilta w. Li bon, li bay san, ou menm ki pat konn sa, pa neglije fè yo mes amours. Mwen menm ki fèl se paske mwen santi mwen anemi. Lè anemi sa pranm timoun anfen. Mwen oblije chache ti remèd mwen poum fè bon ti ji m. Map pote lòt videyo anemi pou nou mes chéris. Ou kapab fè yo. Dakò cheri m yo. Men ni sa gwo bwa sa yo, nou pa bezwen mete l, men sa pou nou pran. M ap baga li aprè pou mwen lave l, epi pou m rache l. Ouvè fèy la, wè si ke l pa gen cheni, oubyen si l pa gen vye fèy ki gate ladan l. Ok cheri m yo la mwen ja fin lave epina mwen pral rache l ti piti piti ok itilize yon kouto ki yon ti jan file. Pou nou kapab rache fèy la. Ok ma chérie la mwen fin rache fèy la nou wè jan ke bòl la te plen lèl fin rache li pa fè tout sa kel te fè a ok map itilize rap sa poum kapab rape 2 karòt sa yo mes chéries m yo dakò si w pa gen rap la ou kapab rachel menm avèk yon kouto piti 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 dakò mes chéries m yo. Ok mes chéries, mwen fin rache ni fèy mwen, ni kawòt la, epi m ap pran yon chodyè. Ok, sa m ap fè, kòm patat mwen te deja nan dlo. Si m pa t mete l nan dlo, li t ap vrèman, vrèman nwa. Mes chéries. Sa, yon ti jan twò gwo. Ok, men ni sa m ap fè, m ap pran fèy a kawòt m sot rache ki deja lave a, m ap mete l sou li, mes chéries m yo. Ok mes chéries, la nou wè mwen ja fin mete tout bagay yo, mwen pral ajoute delo. Mwen pa bezwen anpil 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 dlo paske m ap mete lèt ladan. Sa sifi. E mwen ap pran kanèl mwen ki te deja lave, m ap mete l bouyi ladan. Mwen ap pran sèl la. Men ni sa se sèl, m ap mete bouyi ladan nèt. Pa bliye l ap gen sik, se sa k fè se sa ase sèl ke mwen mete mes chéries m yo. Ok, mwen pral mete l sou dife. Mwen ta pran kouvèti a pou m kouvri l. Ok mes chéries m yo, a tout suite. Ok la mes chéries, patat la gentan kwit, nou wè kouman fèy la li vrèman jòn, kawòt mwen tout bagay nòmal. Sa m ap fè, m ap ajoute sa yo ladan. N ap wè l pa gen anpil dlo paske mwen pral mete lèt ladan, mes chéries m yo. Ok, m ap kite l bouyi guys. N ap wè l pa gen anpil dlo, se nòmal. Paske li pral gen lèt ladan. Kite l bouyi. Mes chéries, la mwen pral ajoute sik la ladan. Nou wè. Sa k fè nou wè l manke dlo paske m pral mete lèt ladan. M pa renmen lè l dlo, dlo, dlo. Ok. M ap mete sik. Wi, mes chéries. Kite sik la fè yon ti fonn epi m pral mete lèt la. Ok, la chéri m yo, m ap mete lèt la ladan. W ap fin bwè bagay sa, l ap ba w yon somèy. Hey. Bon manje kreyòl nou cheri m yo. Men patat, fèy lang panye, kawòt, men cheri, remèd anemi. Ooh, li vrèman bèl. Timoun e goute pou nou ta goute l pou nou wè kòman li swit. Hey! Je vous conseille. Ou pa bezwen kite lèt la bouyi, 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 bouyi ladan l, mes chéris m yo. Men ni, bon manje kreyòl. Li pa koute anpil lajan pou fè sa, mes amours. Ou dwa kay yon doktè w al depanse milyon 20, l ap ba w yon pakèt tretman 3 mwa, 4 mwa, anyen p ap mache. Men w fè ti bagay sa lakay ou, se koupe dwèt, tout lafanmi manje. Ok mes chéris, men kijan li sòti. Sa se pla ke mwen fè a. Ok. Mwen di yon gran gran mèsi a chak grenn moun ki pral enjoy ti videyo sa. Pa bliye pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w. N ap rewè ankò nan yon pwochèn videyo. Angie renmen nou anpil. Bizou, babay, a la pwochèn. E kite yon kòmantè pou nou di m sa nou panse de videyo a. Bizou!